Bonswa tout moun, non pa m se Enrique. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen kwè ke videyo sa ap fè nou plezi anpil, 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 anpil. Mwen remèsye nouvo abone m yo avèk ansyen m yo. M konnen ke nou pap janm lage m paske m toujou mete bon videyo pou nou sou chanèl sa k ap ede nou pou sante nou, pou patnè m yo, pou zanmi m yo, pou medam yo, paske depi afè nèg yo regle, se zafè medam yo ki regle. Jodi a mwen vini avèk 2 engredyan sa yo pou nou ki pral pèmèt nou jwenn gerizon lakay gason yo. Nou genyen fig. Tout moun konnen nenpòt kote w ye w ap jwenn fig. Apre sa nou genyen sitwon. Apre sa nou genyen myèl. 3 pwodui sa yo depi w melanje li, ou pa ka pa jwenn sa w ap chache a. Kisa w ap chache? Gen anpil gason mwen konnen ke ki toujou ap plenyen, yo di ke yo pa gen bann, yo pa ka satisfè madanm yo, yo pa ka fè anyen, bagay sa yo. Yo pa konn kisa pou yo pran, yo toujou ap bwè konprime ble a, ti konprime, y ap pase sòs pwa. Bueno, mwen kwè ke sa p ap fè anyen, anyen pou nou. Depi n ap pran pwodui natirèl k ap ede kò a, k ap bay peni nou fòs, mwen kwè ke se sa k ap ede nou. Paske depi n ap toujou pran konprime, n ap pran sòs pwa, gon lè kò a p ap ka itil nou anyen, l p ap ka fè anyen pou nou. Si n ap pran bagay natirèl, se sa k ap ede nou. Kijan n ap prepare pwodui sa ki pou pèmèt pou l ka ede nou, sante nou, pou l ede peni an, pou l ba nou fòs, pou lè nou prale nan konba pou n pa pèdi, pou n pa pèdi avan. Se 3 pwodui sa yo k ap ede nou. Kijan nou ap prepare l? N ap rete nan fen videyo ansanm avè nou, ansanm avè m, pou nou ka aprann. Mwen kwè ke videyo sa ap itil nou. Kòman yo prepare l? W ap jis pran fig lan, ou kale li. Epi ou rache li. Ou wè jan m rache l? Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Si w fè sa deja, envite yon fanmi w, yon zanmi w, e ou p ap pèdi sa. Lè w fin rache fig la konsa, ou pran sitwon an, ou koupe li. Ou pran ji sitwon an. Se ji a nou bezwen. Tout moun konnen sitwon se yon bagay ki rich. Depi w ap fè yon bagay pou bann, pou fòs, pou gerizon, ou pa ka pa bezwen sitwon. Lè w fè li, fò w bat pou jwenn yon sitwon ki gen bon ji. Ou wè sitwon m ap sèvi a? Ou pa bezwen mete yon bon, mete yon sitwon. Paske se sitwon sa ki pral pèmèt ba ou fòs, ki p ap pèmèt ke ou ejakile rapid vit, ou jwenn bagay la epi ou rapid vit, ou gentan ale. Pa gen rans sa. Depi w ap swiv, depi w sou chanèl sa, ou pa ka pa jwenn gerizon. Ou wè sa m di w la? Ou pa ka pa jwenn tout sa w gen bezwen yo, ou pa ka pa jwenn yo la. Lè w fin fè sa, ou pran myèl ou. Mete yon kiyè myèl. Mete yon dezyèm kiyè myèl. Ou wè sa m di w la? Apre sa, ou melanje l. Paske lè sitwon an melanje ansanm avèk siwo myèl lan, epi l melanje ansanm avèk fig la, epi ou manje sa tankou yon desè, epi li fè kontak ansanm avèk sèvo a, se li menm ki pral pèmèt ke lè ou jwenn bagay la, ou pa pral nan fè 1 minit, 2 minit pou gentan bay vag. Se sa ki pral ba w rezistans nan konba ke ou pral fè a. Ou wè jan m fè l? Ou byen melanje li, ou byen melanje l, ou melanje li. Apre sa, ou kite li fè 1 minit poz. Ou wè sa m di w la? 1 minit poz senpleman. Apre 1 minit poz, ou pran bon bagay sa, ou manje li. Lè ou fin manje li, ou byen bwè, ou bwè, ou bwè, ou te mèt bwè siwo myèl la, li p ap fè w anyen, paske sa se yon bagay natirèl li ye. Tout moun konnen siwo myèl la, ou ka bwè li nenpòt jan, dous li dous lan, se pa yon sik ki pral ba ou pwoblèm. Ou bwè li, apre sa, lè w fin bwè l, ou byen poze w, ou kite li mache nan san w, ou kite l byen fè travay l ap fè a, apre sa, ou nan konba, tonton. Ou wè sa m di w la? Mwen ban tout sa m fè, mwen, tout sa ou wè m fè m mete sou chanèl sa, se bagay mwen fè avan, apre sa mwen gade kòman l fè travay nan kò m, apre sa mwen pote videyo sa pou nou. Ban m goute li ansanm avèk nou. Wè? Wa gou pa w. Wa gou pa w. Lè w fin fè sa, tounen anba videyo a, vin remèsye m. Vin di m chapo ba pou mwen, frè m. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo, envite fanmi w, zanmi w, abòne ansanm avèk chanèl la ke ou p ap regrèt sa. Mèsi, mèsi anpil. N a wè ankò pou lòt videyo. Tcha tchaw!